Mwen pase nan kay la pou m kapab fè yon ti pale avèk nou de la mise o, ke m renmen anpil, ke m ap swiv anpil. Men ou menm ki fèk monte sou chanèl lan, pa bliye abòne, sa ap fè m anpil plèzi. Ou menm ki te la deja, mèsi anpil paske w te abòne avèk chanèl lan e ou te envite zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk chanèl lan, nou p ap regrèt sa. Jodi a m ap pale de eksperyans mwen ansanm avèk la mise o. Kote ke mwen te konn fè resèt, mwen gen kèk bagay mwen konn fè, men pandan mwen ap gade li, m ap swiv li, mwen vin aprann yon pakèt bagay. Gen yon jan m te konn fè bagay lan, epi lè m vin gade pa l lan, m wè jan l fè pa l lan, li pi fasil, epi mwen adapte m a fason pa l lan. Sa te vrèman motive pou m te swiv li nan resèt li yo. Ou menm ki bezwen fè bèl ti pla bay mari w pou fè kè mari w kontan, pou mari w ka vide lajan sou ou, al abòne avèk chanèl la Miss O a, gade videyo l yo, nou p ap regrèt. Lè nou ap aprann fè yon resèt, nou gen dwa gade videyo a, nou p ap kenbe l nan tèt nou nèt, men n ap jis pran non engredyan yo, nou pral achte yo, e lè n ap fè resèt lan, n ap gade videyo an, pandan n ap fè resèt lan, n ap gade tout sa l ap fè, epi nou menm n ap fè l, n ap vin fò tou. E m vrèman apresye la Miss O paske li fè yon pakèt bagay pou mwen, li ede m pou m prepare bèl ti pla. Lè m ap fè yon fèt lakay mwen, m kapab prepare pou kont mwen bèl ti bagay. E pa sèlman bèl li bèl non timoun, li gou tou wi. Yo bèl, yo gou. Epi moun felisite m anpil, se gras a la Miss O. M ap kite link chanèl li yo anba videyo sa pou n kapab al monte sou chanèl lan, pou n kapab abòne. Li gen 2 chanèl timoun. Li gen youn kreyòl, li gen youn anglè. Anglè a pou moun ki pale anglè, kreyòl la pou moun ki pale kreyòl. Li tèlman renmen nou, li fè 2 lang poutèt pou n kapab toujou swiv videyo an. Videyo l yo, paske yo vrèman itil. Nou sispann fè grenn diri bay mesye yo paske yo fatige a diri a. Depi piti moun nan ap manje diri timoun, imajine nou. Pou l rive l marye ankò l ap manje grenn diri, grenn diri. Nou kapab fè bon ti gratine, nou kapab fè bon ti piza, men nou swiv chanèl la Miss O a. N ap pran pakèt resèt, n ap fè bèl ti salad ris, salad à la boulangère. N ap kapab fè yon pakèt, pakèt bagay timoun. Men swiv chanèl lan. N ap jwenn lyen yo anba videyo sa. Klike sou li nou kapab al swiv la Miss O, nou p ap regrèt. N a ban m nouvèl. M ap tann nouvèl nou pou nou di m si nou pa aprann vre. Paske mwen menm devwa m se chèche tout sa ki bon pou m pote pou nou. Se inisyativ sa ke m pran mwen menm. Eksperyans mwen avèk yon moun, lè m wè li bon pou mwen, mwen anvi pataje l avèk piblik mwen an pou yo kapab tande l e pou yo kapab al fè eksperyans pa yo tou ansanm avèk li, petèt li kapab bon pou yo tou. Mèsi anpil paske ou pral abòne avèk chanèl La Miss O. Ou kapab tape La Miss O Cuisine Créole, w ap jwenn li. W ap jwenn chanèl lan, w ap kapab abòne, w ap kapab swiv li. Malgre n ap toujou kite link lan anba videyo a. Mwen envite nou abòne ansanm avèk chanèl mwen an tou, nou p ap regrèt. Abòne avèk chanèl mwen an, sa ap fè m yon pakèt plèzi e l ap motive m pou m kapab toujou pote bèl ti videyo pou nou. Enjoy ti videyo sa avèk mwen, nou p ap regrèt. Ale abòne avèk chanèl la Miss O a, nou p ap regrèt tou. Mèsi anpil anpil paske nou te pran tan nou pou nou te gade ti videyo sa. Mwen ba nou randevou nan yon lòt ti videyo k ap pi bèl ke sa. Babay, a byento. Anpil love pou nou.